Mwen se yon moun ki te toujou gen pwoblèm avèk kò m. Hey, kòman nou ye? M espere nou byen. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan videyo sa, kote ke nou pral pale yon ti kras de kisa m ap fè aktyèlman la pou mwen kapab pèdi pwa. Videyo jodi an patwone pa Beauty for Us, ki se yon sit wèb ki bay anpil bèl pwodui, rad, make-up k ap vini byento, rad pou moun kapab abiye vrèman bèl, vrèman fre, gen valiz, gen sandal. So, al nan Beauty for Us, mete yon ti like pou yo nan Facebook yo, m ap kite link lan anba. Epi kòmante di se Lovafo ki voye nou. E sitou al sou sit wèb lan pou si toutfwa gen yon bagay ki enterese nou, yon bagay nou ta renmen wè, yon bagay n ap chèche pou nou achte, gen bèl cheve nan Beauty for Us, so ale al ranpli kò nou medam, al gade kisa nou kapab itilize. Se yon videyo ke mwen te anvi filme pou nou sa fè kèk tan. Sorry si lakay mwen pa pentire. M ap tann 2 mwa pou mwen ka pentire li, paske mi an frèch. Mwen te anvi fè yon ti pale avèk nou, vu ke sa fè kèk tan ke mwen pa vin pale la ansanm avèk nou. Gen yon bagay m ap fè aktyèlman la pou mwen kapab pèdi pwa, sitou o nivo vant mwen, paske se la reyèlman mwen gen plis pwoblèm. Anfèt, avan mwen te gen pwoblèm avèk nan nivo tete m, men aktyèlman la pwoblèm nan transmèt nan vant mwen. Se pa ke m ap chèche pwoblèm avèk kò m non, se jis tete an te gwo, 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 mwen poko te opere l, mwen pa t wè vant lan te gwo. Avan mwen esplike nou kisa m ap fè aktyèlman la, mwen vi fè yon ti rale vini ansanm avèk nou pou kesyon kò m. Mwen se yon moun ki te toujou gen pwoblèm avèk kò m. Se pa paske mwen pa renmen jan m ye, mwen pa renmen moun mwen ye an, mwen se yon bèl tifi, mwen kwè nan sa, mwen renmen tèt mwen. Men mwen toujou gen pwoblèm avèk pwa m. Mwen toujou panse mwen twò gwo. Se si mwen sot nan fanmi tout moun majorite nan yo gwo oubyen te pase pa surpwa, yo fè spò yo pèdi pwa. Pa egzanp, ti frè m te gen surpwa, li fè spò li pèdi pwa. Mwen menm, mwen se yon moun ki te trè an surpwa nan adolesans mwen, nan pli jèn aj mwen. Donk, mwen pase nan yon etap kote ke mwen te vrèman gen surpwa, a lè ke mwen pase a pèdi anpil anpil pwa. Paske mwen pa renmen lè m an surpwa. Premyèman, mwen soti nan yon fanmi ki genyen dyabèt. Tout moun nan fanmi mwen gen dyabèt, sof jenerasyon mwen menm, ti frè m, ti sè m ki pa gen dyabèt. Se yon bagay mwen konnen ki enfliyanse anpil nan dyabèt. Mwen vrèman strik sou kò m. Mwen gen pè de dyabèt. Mwen pa anvi gen dyabèt. Mwen wè kòman moun nan fanmi mwen soufri ak dyabèt. Donk se pa yon bagay mwen anvi genyen. Sa se yon premye pwoblèm. Dezyèmman, sikolojikman, m pa renmen wè tèt mwen an surpwa. Depi m konnen m gen yon 2, 3 kilo anplis de kilo m ta renmen genyen an, sikolojikman, mwen santi m malad. Mwen pa yon anoreksik, mwen pa yon boulimik, men mwen jis pa ka wè tèt mwen an surpwa. Une fwa ke m wè tèt mwen an surpwa, mwen pa alèz ak kò m, mwen pa kontan, mwen tris, youn, epi dezyèmman, mwen santi tout rad mwen, tout, mwen pa bèl nan kenn rad, mwen pa ok avèk kò m mwen menm, ok. Konn si nou pase pa la, si nou gen pwoblèm sa yo, di an kòmantè. Donk lè mwen te adolesan, mwen pèdi anpil pwa nan yon ti kras tan. Ti chen pitit mwen ap fè bri, men tout lè m fè pitit, mwen tande moun di depi w fè pitit ou vin gwo, mwen m te toujou kontwole pwa m nòmal. Ke avan operasyon an, mwen te nan pwa nòmal. Mwen te alèz avèk pwa m. Mwen vin reyèlman santi mwen gen yon pwoblèm avèk pwa m resaman ankò. Gwosè nòmal mwen se 55, se 50, 55, mwen vin peze 60. Aktyèlman la m ap pale avè nou an, mwen te peze 66 aprè operasyon rediksyon mamè la. Pou tout tan mwen te fè pa t manje nan 2 jou operasyon an. Lè mwen fin opere, mwen touye tèt mwen a manje. Mwen manje, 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 jiskaske m pa konnen. Mwen pete fyèl mwen a manje, literal. Aktyèlman la, mwen ok, aktyèlman la, mwen alèz ansanm avèk. Mwen pral pataje avèk nou tout sa m te vin fè pou mwen te pèdi pwa. Mwen vin raple m, epòk mwen te adolesant, mwen pa t janm fè yon bagay espesifik pou m pèdi pwa. Moun ap di yo fè spò, yo pran yon konprime, yo fè yon dyèt. Mwen menm m pa t janm fè anyen. Reflechi, kisa k te fè m pèdi pwa osi vit? M pa t konn yon non pou li, e jiska trè pe de tan mwen pa t konn yon mo pou li, yon mo pou li. Mwen te konn fè yon bagay ki rele jeûne intermittent, ayuno intermitente. Lè m ap fè rechèch kòman pou pèdi pwa, mwen vin raple m egzakteman se sa ke mwen te konn fè. Se egzakteman la menm choz ke mwen vin aplike aprè operasyon, aprè chiriji rediksyon mamè mwen te fè an. M raple nou, pou nou, se pa manje konplètman oubyen pasyèlman pandan yon peryòd de tan byen detèmine. Li pa yon dyèt ki pral fè w soufri paske ou p ap genyen pou w pa manje, w ap manje nòmal, se jis ke w ap jis limite a kèlke zè de pa manje. Ou dwe chwazi. ki kantite tan w ap fè l, kantite lè. Se yon stil de vi. Ou pa oblije fè l epi w di aprè yon mwa, 2 mwa m p ap fè l ankò. Plis ou fè l, plis w ap rete an sante. Li gen anpil byenfè pou sante w, ikonpri evite dyabèt, evite plizyè maladi, kolestewòl, tou sa yo. Ou kapab fè l pandan 12 è de tan, 16 è de tan oubyen 18 è de tan. Mwen menm m ap fè l aktyèlman la pandan 12 è de tan. Sa vle di se manje a 5 è de laprèmidi, m p ap manje ankò jiska 5 è di maten. Mwen fè l jiska 6 è. Mwen manje jiska 6 è di swa, 18 è, epi mwen vin manje jiska 6 è di maten. Nòmalman, m pa janm manje a 6 è di maten vre. Mwen toujou vin manje jiska lunch, tankou 11 è, 1 è, se lè sa m vin manje. Mwen jis pran yon ti lunch. Sa pa vle di lè w ap fè jèn entèmitan pou w pa pran dlo, pou w pa pran ji. Ou ka pran dlo, ou ka pran ji, ou ka manje fwi, sof ke sa ki gen mwens sik posib pou evite ba w enèji. Paske sa w fè pandan jèn entèmitan an, ou pa manje, rezèv grès. Chen pitit mwen ap fè bwi. Rezèv grès ou gen nan kò w lan ki se enèji an, kò w pral itilize grès sa yo pou l kapab fonksyone. Donk grès sa yo ap boule san w pa fè spò. Se pou sa lè w ap fè jèn entèmitan, ou pa bezwen fè gwo spò, ou ka jis fè dè egzèsis. Dayè mwen fè dè egzèsis byen detèmine ke yon lè m ta swete mwen oze pataje ansanm avèk nou. Mwen gen dè egzèsis espesyalman pou vant mwen avèk dèyè m. Aktyèlman se yo m ka fè. Mwen konnen gen plis egzèsis mwen ka fè. Bon, mwen, yon moun ka fè, men mwen menm nan ka pa m pa ka fè l paske mwen soti nan yon chiriji estetik ki vrèman, yo fann mwen de la a la, so, no. De la a la, no, no. So, pou lenstan m pa ka fè jan de bagay sa yo. Lè w nan jèn entèmitan, ou pa dwe fè egzèsis twò fò ki boule twòp kalori. Si w ap boule plis kalori ke sa kò w genyen, w ap tonbe. W ap tonbe. Espò mwen fè a se paske mwen bezwen vant mwen vin pi di, ok? Mwen bezwen vant mwen vin pi di paske toutotan m ap pèdi pwa, m pa travay vant mwen, vant mwen ap gen tandans a lage. Gen plizyè fason ou kapab fè jèn entèmitan. Gen moun ki fè l non sèlman 18, 12 è sa yo, men gen moun ki fè l tou kote ke yo pa manje pandan yon jou. Chwazi yon jou nan semèn nan yo pa manje, gen ki chwazi 2 jou yo pa manje. Gen tou ki chwazi nan 4 repa yo, yo elimine youn oubyen yo elimine 2, sa vle di yo manje 2 fwa pa jou oubyen yon fwa pa jou. Nan ka moun ki ap travay nan kay tankou mwen menm, nou gen tandans a manje de tanzantan paske m fin fè reyinyon sa la, m santi m pèdi enèji, m bezwen yon bagay pou m ranplase l. Pa kont, li pa bon. Kounye a sa m fè, lè m fin fè yon reyinyon, mwen konnen mwen bezwen yon bagay pou m ranplase l, m manje yon fwi, m manje anpil fwi ki gen dlo, m manje sitwon, m manje zoranj, m manje sandia, melon, fwi ki gen anpil dlo men ki pa genyen sik tèlman. Donk, jèn entèmitan se konsa m fè l, mwen adopte l se yon stil de vi. Lè maten mwen gen yon ti dlo mwen bwè. Gen defwa mwen bwè l tou senp san anyen, gen defwa mwen mete sitwon ladan l, gen defwa tou mwen mete konkonb ladan l. Donk se aktyèlman la konsa ke mwen fè. M ap vini avèk yon lòt videyo pou nou aprè 3 mwa, paske yo di li pran anpil tan pou l bay vrè rezilta aprè 3 mwa konbyen kilo ke mwen pèdi. Men pou sa ki gen rapò avèk fòm kò m, mwen vrèman santi mwen jwenn yon bon rezilta. M santi dèyè m vin pi di. Yon zanmi mwen lè nou t al manje ansanm, yon ti dam lè li gade m li di, Yow, dèyè w vin monte, kisa w fè? Donk spò a vrèman fonksyone. So se videyo sa m te pote pou nou e m ap pataje avèk nou, si Bondye vle, kèk ti resèt ke mwen fè pandan mwen nan jèn entèmitan. Silvouplè, mwen pa yon kwizinyè, mwen pa yon nitrisyonis, mwen jis yon moun ki ap eseye kenbe kò l an bòn sante, ki ap pran yon chemen saloudable pou lavi l, pou evite tout maladi. So, se tout sa m te pote pou nou. M espere nou te enjoy videyo sa. Pa bliye mete yon like, yon kòmantè. Di m kisa nou menm nou fè pou nou pèdi pwa. Si gen yon bagay mwen pa di nan jèn entèmitan e ke ou menm w abitye fè l volontèman ou envolontèman, esplike nou yon ti kras de kòman sa ye pou ou. Mwen renmen nou anpil. Mwen fè gwo bizou pou nou. M ap eseye filme videyo pi souvan. Byen ke sa yon ti jan difisil paske m trè okipe sèjousi. Avèk kou m ap bay medam yo ki anvi fè biznis yo. Oh my God. Bagay sa pran m anpil tan. So, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!